pa nan stabilite politik, se enstabilite politik ki bon pou yo. Se lè gen ti pas kout. Gon bagay yo rele tranzisyon, nan pwen bagay, gon seri de gwo towo nan Pòtoprens renmen konsa. Yo renmen tranzisyon, mwen m pa menm konprann kouman nèg yo renmen tranzisyon konsa. Men non, men tande, si yo bezwen fè yon tranzisyon, se pou yo vin pale avè nou, men mèt pouvwa, men yo. A ba yo, men, men, men yo, men yo devan m nan la. Si nou menm nou vle ba yo fè yon ti tranzisyon, n a ba yo l, pa vre? Sa vle di, ou pa ka kanpe. M mache nan tout peyi a, m fè yon kanpay, moun yo vote m, epi jodi a w vin kanpe nan figi m ou di m Gary man, ban m fè yon ti kout. Peyi a se yon bekàn pou m ba w fè yon ti kout la. Nan kisa m pral ba w fè ti kout la? Nan kisa m pral ba w fè ti kout la? Se yon bekàn li ye? Se yon bekàn. Sa vle di jodi a, jodi a nou 13 fevriye, eleksyon yo, konsèy elektoral la, m wè l te voye yon premye kalandriye eleksyon pou mwa septanm. On nèg ki vle al nan, ki vle pran pouvwa, kòmanse achte bon bòt. Nou wè li, men l toujou la. Kòmanse achte bon bòt, lase l byen lase, kòmanse al kote moun yo te konsidere k pa moun yo, pou kòmanse fè yo konprann kisa w genyen nan djakout ou pou yo. Men se pa chita nan Pòtoprens pou w ap ouvè bon jipe chenè, sa vle di bon woze, w ap ouvè bon diven, konprann, epi pou w vin konprann, o, pouvwa a pa sanble ak misye, se avè m li sanble. Pa gen bagay konsa. Pa gen bagay konsa menm, pouvwa a sanble ak, pouvwa a men mèt li, pa moun li sanble yo. Pouvwa a sanble ak pèp la. E se pèp la k la pou bay pouvwa. Mwen di tout nèg sa, tout fanm nan Pòtoprens ki nan ti negosyasyon, paske tout moun konnen mwen menm, m toujou di l mwen pou dyalòg. Mwen pou dyalòg, mwen pou antant, mwen pou tout bagay. Men pa gen antant nan afè kontra. Kontra k kraze yo, yo kraze! Kontra k kraze yo, yo kraze! Pa gen negosyasyon nan afè kontra kraze. Kontra kraze nèt! On nèg ki konnen ou te gon kontra nan men w kote leta ou te konn fè 5 milyon, 10 milyon, 15 milyon, 20 milyon, pa gen sa menm ankò. Sa vle di, lè w tande si w fè rèv sa, reveye w. Pa gen dwa janm gen sa nan peyi ankò. Pou on non, pou 4, 5 nèg kanpe, menm jan yo te yo fè l nan kouran an, pou m di nou byen, nan 20 milyon dola kouran an ki te konn depanse chak mwa, m poko depanse 10 milyon non. M poko depanse 10 milyon. Tout sa nou wè k ap fèt nan peyi a, tout travay nou wè k ap fèt yo poko gen 10 milyon pa mwa. Sa vle di lè nou rive depanse 10 milyon dola, lòt 10 milyon, sa vle di pou 20 milyon, tout Ayiti ap gen kouran 24 sou 24, se li m te di, se li m ap fè. Pèsonn pa ka anpeche m. Gon gwoup nèg, on gwoup nèg Pòtoprens ki konn se yo k moun, yo gen 19 milyon dola nan men yo, lajan APN. M tou di nou mesye nou gen 15 jou, pa vin, pa voye kote m, pa vin kote m, m tou di nou sa. Tou pot ti bagay la menm. Paske m bezwen l, m bezwen l, galon bitim nan, galon bitim nan monte, nou te konn achte l a 1 dola 56, kounye a li 1 90. Nou fenk achte 1 milyon galon la, se sa minis, pou 1 milyon 900 mil dola. Ou menm, ou gen 19 milyon dola nan men w. O, ou konn a kiyès m ap pale? M pa ta swete m lonmen non nou. Se nou 24 an tou. Aranje nou, sispann mete bay ti 100 mil dola pou jete prezidan. N ap bay 50 mil dola pou n fè resèt pou n jete prezidan. Nou fenk kòmanse pèdi lajan. Men sa k nan men nou an, sa k nan men nou an, nou gen 27 fevriye. Samdi dènye delè pou n pote l mwen. Paske si nou pa ban mwen l, m ap vin pran l nan men nou jan nou konnen m pran bagay la nan lòt. Ti bagay kouran an, nou wè kòman m te pran l. M pa ta swete pran l ankò non. M pa ta swete vin pran l konsa non. E m di nou sa, m gon bagay m te di nou, m gon bagay m te di, m te di Vyalè, Mwen menm, m antre Pòtoprens, m antre a tout chèz mwen. Konprann? M antre a tout chèz mwen. Sa vle di, nan kote nou konnen nou ka pran m yo, nou pa kapab. Men, M pa manje, m pa bwè. Sa vle di, ti kòb pèp la, papa, bagay la gade. Bon regleman pa gate zanmi. Sa vle di, 19 milyon APN nan, chat konnen, rat konnen, barik Maria rete la, pote l pou mwen tanpri pou l pa fè kont. Paske, si w pa pote l, pral gen ti non k kòmanse lonmen. Apre ti non kòmanse lonmen, pral gen ti manda ki kòmanse voye. Apre ti manda kòmanse voye, pral gen ti mawon ki kòmanse fèt. Nou pa ta renmen sa rive la. Kote ti monnen an? Men mèt li, men mèt monnen an, men li. Men mèt li, men. Men yo la. Men yo la, papa. Paske fò wout la kontinye konstwi, fò mòn chen kontinye fèt. Se pa bato wi nou voye siman anba a. 20 000 sak, 30 000 sak, 10 000 sak, 15 000 galon gaz, se pa sa minis? Kote pou yo jwenn kòb pou yo fè yo? Epi lè w fini w tande, lè w gade yon lis, depi 2001, gen nèg ki gen kòb sa nan men l. 2001 wi, nou an 2021. Sa vle di kòb la gen 20 an nan men yo. Se, wè kòb sa yo, se yo ki destabilize peyi a konsa. Paske lè nèg la dwe leta pa egzanp, on 2 milyon dola nan kòb sa. A, monchè, misye ap anmède nou la wi. Ann fè on kèt non, ann mete on 100 000 dola nou jete l. Epi sa w tande a 100 000 dola a, Pòtoprens tou wouj! Dife adwat, dife agòch. Epi, rès la, rete la, kòb la pa janm bay. 2000, gen nèg ki gen kòb nan men yo depi 2001. Antouka, direktè APN nan, m kwè w konprann, m pale avèk ou, ou gen delè 27 fevriye, jan m di w la, pou rapò ke w te voye ban m mèkredi a, ou voye yon rapò ban mwen, kot ki te gen ladan 18 milyon 758 mil dola. Rapò m bezwen van, m bezwen l jedi 25 fevriye, fò w montre m rapò a 0.0 dola. Tout nèg peye w. Tout nèg pou peye w paske jan bagay la ye a la, Nan pran benyen kache lonbrit ankò, absè a pete se peze pou n peze l, n ap peze l pou sa k ap rele mèt rele men n ap peze l, n ap peze absè a. Paske gon kategori moun ki konprann peyi sa a nou ka rete pou nou rete pou n pa di anyen epi ki ne di ryen konsan. Tout moun rete ou pa di anyen. Wout p ap konstwi nan peyi a. Lekòl pa ka konstwi nan peyi a. Lopital pa ka konstwi nan peyi a. Ayewopò pa ka konstwi. Pò pa ka konstwi. Sa k fè sa? On seri de gwo towo nan Pòtoprens yo di w, je nage dans des eaux troublées. Sa vle di depi bagay la bon, li pa bon pou yo. Yo pa nan stabilite. Nèg bare m, nèg mete pikan devan m, anpeche m travay. Men m ap di nou sa, travay sa yo, anpil nan yo, anpil nan yo, se avèk, se yon seri de kote m fouye men m, yon seri de gwo nich koulèv. Lè m fouye men m, yo mòde m, m sou retire l. M ale m mete gan m antre l, m peze. M peze. Pase lè w peze yon tèt koulèv, ou peze la, ou peze, ou peze, dèyè a, li sekwe jiskaske w toufe l, epi lè m soti, m soti ak kòb la. Se konsa m soti ak kòb la vini. E aswè a m ap tou, m gen de twa zanmi m bezwen pale avè yo la tou. Zanmi, lè bato yo vini, ki pran ti kòb la kach, ki ta sipoze bay leta li menm jou a. Epi lè w tande yo klase l. Zanmi sa yo, aktyèlman yo gen 19 milyon dola nan men yo. Jodi a 13 fevriye, m tou di yo samdi 27 fevriye se dènye delè a. Pou yo ban m ti monnen an, 19 milyon an, paske pou m eksplike nou, santral elektrik sa k konstwi isit la, rezo elektrik k ap soti Ansafolè pou rive Basen Ble a, Ant santral elektrik la e rezo a, li koute 4 milyon dola sèlman. Premyè faz la. E kant sitou, gon gwoup nèg. Anvan m ale, m vle pale avèk tout anplwaye edh yo. Yo wè kepi m nan, pa vre? Se Elektrisite Dayiti. Mayo k sou mwen an, se Elektrisite Dayiti, paske ane sa a, se ane elektrisite. Respè ke m gen pou nou, mesye dam. Mesye dam EDH yo, m ban nou tout respè nou. Nou pwouve ke, nou pwouve se moun ki pa t konn sa nou vo. Nou pwouve se moun ki te pran nou yo te mete nou nan kwen. Ekip sa k vini, ki ban nou valè. Jodi a, tout travay k ap fèt yo la a, se teknisyen elektrisite Dayiti k ap fè yo. Nasèl sa yo. Sa vle di, machin sa yo nou wè kote 2 moun ka kanpe, monte nan poto elektrik EDH. Tout poto sa yo k mete la EDH. Santral elektrik k ap konstwi Lasalin nan EDH. Sa vle di jodi a, EDH sa a, se yon EDH nou vin mete o sèvis nasyon an. Se yon EDH nou vin mete o sèvis pèp la. Menm jan moun Gonayiv, pyès nou yo vini deja. Mwen konnen gen 5 motè yo pral repare pou vin ban nou 7,5 megawat ki pou limen Gonayiv, Gwo Mòn, Enri, Lestè, Dedin, Grann Salin, Vila. Sa vle di, se pou m di nou ke m pa vle pou n konprann paske nou tande santral dwè. Santral dwè ap ranje 24 sou 24, l ap ranje, y ap travay 24 sou 24 ladan l pou pèmèt pou l vin limen Lachapèl, Vèrèt, Lyankou, Ti Rivyè de Latibonit avèk Pon Sonde, nou menm pou n konprann nou pa gen kouran tou nou menm moun Gonayiv. Bliye sa, nou konnen Senmak, santral ke n ap pral ogmante kapasite l la ki pou pèmèt ke santral sa a kounye a li alimante Senmak, Monwi, avèk tout gran nèg yo, paske pa bliye tout gran nèg ki ret nan kot Dèzakaden yo, gran nèg sa yo, yo pral jwenn kouran pou yo peye l, paske yo bezwen 3,5 megawat, nou pral ogmante anviwon 7,2 megawat nan santral Senmak la. Se pa yon jwèt, mete kouran nan peyi a, se la n pwale. Moun Akayè, m te pase a midi a, m te di nou konsa, gen yon jeneratris ki vini deja, gon dezyèm k ap vini pou nou ka limen Akayè avèk Kabarè 24 è sou 24. Moun Akayè, met yon ti wòch dife sou kè nou. M pa ban nou jou, men sa m konnen, nan 4 sistèm nou pral inogire la yo, Akayè nan yo. Mwen konnen Jeremi ladann, m konn Pòdepè ladann. M konnen nan 4 pwochen sistèm yo, m konn Sen Rafayèl, mwen konnen Miragwàn, mwen konn Okay, mwen konn Jakmèl. Se tout kote nan peyi a n ap limen 24 sou 24. San m pa bliye travay k ap fèt nan santral Sent Filomèn pou ke pou n ka limen Kap Ayisyen ak tout komin ki pwòch li yo 24 è sou 24. Moun Watna, moun Wanament, m pwofite okazyon an pou m di nou, se pa santral la ki pwoblèm nan. Konnen ke rezo elektrik Wanament lan se yon ansyen rezo ke l ye. Ofiramezi y ap ranje rezo a, ki pou l ap pran nou petèt ant 6 e 8 semèn pou yo ranje l, men y ap pran tan pou yo ranje rezo a. Chak tan nou wè Wanament limen, li tonbe, li etèn, men pa okipe. Se rezo a k ap ranje pou nou gen yon rezo ki kòrèk, paske m won papye k rive vin jwenn mwen, kote Wanament bezwen anviwon 50 transfòmatè. Mwen wè li, gen travay k ap fèt, direktè jeneral EDH la ap tande nou. L ap fè le nesesè pou tout kote nou pase, kote nou di kouran 24 sou 24 la, se yon reyalite l ye. Moun Pòdpe, moun Pòdpe, moun Pòdpe, kanaval la ap ouvè demen. Sa m ap mande nou tout, pa, m pa nan afè boutèy, nou pa nan afè kouto, nou pa nan afè revòlvè, nou pa nan afè wòch, nou pa nan zafè fo pwen. Pòdepè se vil de pè. Pòdepè se lapè, se sa nou konn preche. M panse ke nou tout, nou pral pran plezi nou nèt al kole, paske m konnen T-Vice gentan nan vil la, e majistra, se sa? T-Vice gentan la? T-Vice la, Sweet Micky gentan la. Ki lòt djaz ankò? Tropicana gentan la. Septentrional gentan la. Djakout Mizik, se sa? Ekip gentan la. Sa vle di, tout gwo towo yo pral defile devan nou la. Yo tout pral defile la. Pran plezi nou. On sèl bagay m konn gen nèg ki pral bwè ti tafya yo. Bwè tafya, respekte boutèy la. Paske pa bliye, kon fon dezòd, depi lapolis arete w, tafya a ale wi. Tafya a kite w bay lapolis. Sa vle di ou wè nan ki tèt chaje ou pral ye. 3 jou gra devan w, depi premye jou yo pran w anndan. Ou pral fè tout tan w w ap tande kanaval la k ap pase w p ap ka ladan l. Se tout moun rete dousman. Kenbe kalm nou pou nou fete yon bèl kanaval kote m ta renmen apre 3 jou gra pou nou gen 0 mò e m ap mande tout moun Pòdpè ann kontinye kenbe chèn solidarite sa mwen renmen sa m wè a mwen renmen sa m tande a opozisyon avèk moun nan pouvwa fon sèl pou n wè kòman n a fè pou n sove vil la paske si nou pa met tèt ansanm vil sa. Vil Pòdepè, depatman Nòdwès la, ke yo te konsidere kòm la queue de la République, menm jan ak depatman Grandans. Depatman Grandans ke jodi a, nou konnen, wout ki t ap fèt ki sot Okay pou al Jeremi an, lè m monte prezidan te ret plis ke 40 kilomèt ladan l ki potko fèt. Sa vle di lamwatye. Kounye a, apati de fen mwa mas la, wout sa fini. Sa vle di moun Jeremi kounye a p ap gen ankenn sousi lè yo sot Pòtoprens pou y al lakay yo. Yo gen ayewopò lakay yo. Enben se menm jan, poukisa pou Pòdepè pa gen wout tou? Pou Pòdepè pa gen ayewopò pa l tou? Se pou sa m di minis lan, pa bliye m, ayewopò Pòdepè a, 1,6 kilomèt longè ki pou pèmèt pou n ka pran avyon soti, se soti Etazini, soti Bahamas, desann Pòdepè. M renmen nou anpil. M lakay mwen, m ap fè tout tan avèk nou, m nan kanaval lakay mwen, je vous aime. Sonje sa m te di nou, nou pa t voye m batay ak pèsonn, nou pa t voye m pèsekite pèsonn, nou te voye m batay ak soudevlopman, mizè, men gon kategori de moun ki kwè se yo ki moun. Moun sa yo, lè w di yo vin Pòdepè, yo pa menm konn ki direksyon pou yo pran. Pafwa lè yo sot, yo sot Fisi, yo tonbe Kenskòf, sot Kenskòf tonbe Tomasen, Tomasen, yo tonbe Peleren, Peleren, yo tonbe Petyonvil, Petyonvil. Lè yo rive sou Dèlma, lè yo di yo pou yo vin Pòdepè, olye yo fè adwat pou yo pran wout ayewopò a, yo vire agoch. Paske vous êtes des oubliés de la République. Gon kategori moun ki bliye nou. Gon kategori moun ki pa konn si n egziste. Gon kategori moun ki konn se yo k moun. Kategori moun sa yo jodi a m vin di yo. Gon moun ki sot nan mitan yo, ki vin di yo konsa ke moun sa yo, se moun yo ye menm jan avèk yo. Pou m pa di yo plis, yo plis moun pase yo, paske se Ayisyen yo ye. Se pitit Kapwa Lamò, pitit Desalin, pitit Kristòf. Moun sa yo, se moun yo ye. E se pou sa m pran desizyon ke m pran ane sa a, pou m met kanaval nasyonal la kote tout moun te konn di c'est la queue de la République, aswè a, Port-de-Paix, c'est la tête de la République. Le Nord-Ouest, c'est la tête de la République. Sa vle di, m vle di nou, nou menm jèn, k ap leve nan depatman Nòdwès, menm jan manman nou, papa nou, tonton nou te pran desizyon pou ban m pouvwa, klere je nou pou n konn kiyès nou pral bay pouvwa pou dirije nou. Paske se yon sèl jan, se pa mwen k di l, se demokrasi a, ke w ka bay pouvwa nan peyi a, se nan Nan kisa? Nan kisa? Si yon moun bezwen pran pouvwa nan kisa pou l ale? Sa vle di, mèt pouvwa, men l devan m la. Se nou menm, se pou nou pouvwa a ye. Pa gen pèsonn ki ka vin kanpe nan ti pas kout, ni moun ki gen foli pouvwa, pou konprann ke w ka kanpe pou vin pran pouvwa nan men yon prezidan ki pa mèt pouvwa. Pouvwa k nan men m nan li pa pou mwen, se pou nou l ye. Se nou ki te ban mwen l. Si yon moun vle vin pran l, se pou l vin pran l nan men kiyès? Si yon moun bezwen pouvwa, nan kisa pou l ale? Enben, se pou sa m pran desizyon ane sa a, jan nou tande m te di l premye janvye 2021 an, se ane eleksyon, elektrisite, konstitisyon. Poukisa ane sa a se yon ane konstitisyon? Se paske apre katran m fè nan tèt peyi a,